Ok, ok. Yo la, yo la, yo sispèk. Silans konplè, ti bouch pa gou. Èske fanatik Brezil yo ta panike vre avan match demen an? Pa konnen ba w ap mande, w ap di Mbappé merite mondyal la. Nou reprann pou piblik la? Nou reprann, nou la, nou la. Ba w ap di Mbappé merite mondyal lan e kanpe sou dezòd lan. E pou sa, sa piti sa ap fè nan jwèt la, li poko ase pou merite chanpyon du monde. Lè w ap pale de Messi avèk Cristiano Ronaldo, pa met Neymar ladan. Fè respè. Non, non, men ban m di w, ban m di w. Misye pale de sa nèg sa yo fè nan jwèt la. Enben wi, sa yo fè deja. La, pa gen foto. Pa gen konparezon. Nou pataje yon sèn plis ke prèske 20 tan a yo 2. Ki ap meyè jwè du mond. E sa ou vle di? Pa gen konparezon. Ou menm w al rale Neymar ladann, ou kraze l. Ou kraze l. Non, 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 non. Mwen renmen atitid ou an. Atitid ou an chak swa ou vin avè l. Son atitid katye kal ye. Ou vini pou kraze e bagay la pou bay. Mwen renmen l, mwen menm, m dakò l. Se sa m ap chèche. Ou mennen l, ou mennen l, mennen l ban mwen, mennen l ban mwen, mennen l ban mwen. Zanmi ki di ke pou sa Messi fè nan jwèt la, Messi merite yon mondyal la. M dakò avè l. Men Messi pa sèl nèg ki fè de bagay nan jwèt la deja ki merite, ki ta di ke nèg sa li merite. Non, men sa Messi fè. Li merite. E, misye di pou sa. Pou sa. Sa vle di Messi fè tout bagay nèt. Messi fè tout bagay nèt. E sa misye vle di w. Misye fè tout bagay nan jwèt la nèt deja. E sèl mondyal li manke. E sa misye vle di w la. Ou vin a Men misye pa misye pa sèl nèg la. Si misye pran l, sa vle di Cristiano Ronaldo pa pran l. M pa gen pwoblèm ou di Cristiano Ronaldo, men ou menm di l. Ou menm ou di l. Ou pa dakò di se nèg la ki pou di l, Etienne. Wilguens, ou pa vle se nèg la pou di l, pou di l. Nèg la di sa l ap di, m di bon. Men se sa jisteman m fè. Se sa jisteman m fè. M atire atansyon misye sur le fait que lè l lage l konsa, lè l lage l konsa, li bliye ke gen de lòt nèg. Mesye, misye ap mete Neymar, Neymar, Mbappé nan nivo Messi ak Cristiano. M pa konn si Mbappé gen pou l rive la. Non, mon ami, sa se ou menm ki di bagay sa. Men m ap raple w, sa se ou menm ki di bagay sa. Ou sot di bagay la. Se tankou ou dèfo derespektan. M pral klase w, m pral klase w kote w vle rive a. Lè m di klase w la, se pa bagay pèsonèl, ou konn jan nou pale. M pral klase w. Ou di kareman, ah, Mbappé se pa fè de seri de bagay la, anpil nèg pa t fè nan mondyal avèk laj non. M pral di w, Mbappé gen konbyen tan? 23, 24 an? Apre 23, 24 an, 23 an. 23 an. A 23 an, Lionel Messi te gentan gen yon balon dò, men yonn, men prè de balon dò, m panse, yonn oubyen de. Ou dakò? Wi, men a 23 ans, Mbappé champion du monde. Sa vle di pa di anyen ankò. Pa di anyen ankò. Non. Champion du monde, bon tit pèsonèl li ye. Li bon tit pèsonèl li ye. Li bon tit pèsonèl li ye. Pa champion du monde, jan Ronaldo te champion du monde an 94, non? Men mondyal li champion du monde pandan desizif nan Coupe du monde. Ah. Sa vle di a? Mwen sa w di an, menm di w sa. A laj li genyen an, Messi te gentan meyè jwè du monde. Plizyè fwa. Non men. Meyè jwè du monde. E pa mondyal. Gon bagay ki, ou ka champion du monde pa meyè jwè du monde wi. Ou ka champion du monde pa meyè jwè du monde wi. Mon ami, mon ami, mon ami, m ap atire atansyon, m ap atire atansyon, m ap atire atansyon sur le fait que pandan w ka champion du monde ou pa meyè jwè du monde lan. 5 fwa li pa champion du monde. Mbappé poko yonn menm. Sa vle di, Mbappé lè lè pa la gen pou l rive. Men pa vin eseye ap konpare di sa Mbappé fè nèg poko fè l. Poukisa zanmi sa kwè jodi a Messi merite mondyal? Abe Messi pa byen fè anyen ankò, Messi fini. E m ap di w sa. E m ap di w sa. E m ap di w sa. E m ap di nou sa. Make mo m. Make mo m. Make mo m. Make mo m. M fini, m fin fè sa m gen pou m fè a. Make mo m aswè a. Poukisa nou kwè Messi merite mondyal la? Make mo m aswè a. Make mo m aswè a. Lafrans pa ka bat ni Ajantin ni Brezil. Mon ami, sa son lòt deba. Non, non, sa e mo m ap di w make aswè a wi. Pandan pou m montre w tout pa la, Lafrans pa ka bat ni Ajantin ni Brezil. Sa son lòt deba, mon ami. Sa son lòt deba. Ban mwen nan deba. Ou vle mwen nan deba? Ban m di w. M ap di w sa. M nan deba. Si Mbappé pa chanpyon mondyal la ane sa. Men lòt deba sa, m pa gen pwoblèm pran l non. M pa gen pwoblèm pran lòt deba sa non. Si Mbappé pa chanpyon mondyal ane sa, koze balon dò l, Lig dè chanpyon pou ba li l. Koze balon dò l. Lig dè chanpyon pou ba li l. Men mon ami, fòk ta gen yon bagay ki pou ba w li. Oh, bon, Messi pa chanpyon mondyal. Messi pa chanpyon mondyal, li pa chanpyon mondyal. Messi a Ronaldo pa bezwen balon d'or nan deba la. Messi a Ronaldo, oh. Paske gon lòt nèg ki pran balon d'or tou. Gon lòt nèg ki pran balon d'or tou, mon ami, ki pa janm menm jwè koup, menm jwè mondyal, pa egzanp. Ki pa janm jwe menm jwè koup di mond, pa egzanp. E pa sa menm. Kisa w ap, balon d'or, balon d'or. Se ou menm ki Balon d'or a gen limit tou. Gen nèg ki pran balon d'or pa menm kalifye peyi yo pou yon koup di mond. M dakò wi. Se ou menm ki parèt a yon pwezi. Sa misye fè la, gen nèg jèn ki poko fè. Enben menm jan tou m gade ou, laj misye. Cristiano Ronaldo avèk Messi la, lè yo te gen 23 zan. Yo te ale nèt wi, yo te gentan meyè jwè di mond wi. Non, men, lè w di yo te ale nèt la, yo te pran balon dò. Lè m di desene, e pa sèlman France Football non, FIFA e tout bagay wi. Yo te pran balon dò. Epi yo te bat rekò gòl tou wi. Konbyen gòl ki fèt? Pa gen pwoblèm avèk, pa gen pwoblèm avèk sa w ap di a la, men fòk ou rekonèt gon limit. Pa bliye, pa bliye, pa bliye, Mbappé, se nan chanpyona fèmye li ye toujou. Èske w konprann, èske w konnen. Ebyen mondyal la, se yon ekip fèmye li jwe toujou, li poko jwe yon ekip serye non, yon ekip fèmye. Antouka, m ap atire atansyon sou le fèt ke nèg ki kwè pou sa, pou sa Messi fè nan jwèt la deja li merite mondyal la, m respekte sa. Men m ap atire atansyon yo, Messi pa sèl nèg ki fè de bagay nan jwèt la deja ki merite yon mondyal. Ok. Poukisa w kwè? Dodo ay fo chanpyon li te ye. Ronaldo se meyè jwè, meyè atakan pa m. R9, ok? M di w R9, m byen di w. M pa pale w de Cristiano 7, 7. R9 se meyè atakan mwen menm depi m ap gad foutbòl la. Tout balon dò li pran l merite l, m panse si l pa t blese, li te ka rive pi lwen toujou nan echèl foutbòl la. Men Kisa k anpeche nèg sa yo chanpyon di mond pa egzanp? Kiyès? Tout sa yo, tou lè 2 nèg sa yo, ni Ronaldo ni Messi. Sa k anpeche yo chanpyon di mond? Sa k anpeche yo chanpyon di mond? Ekip yo, se pa sèlman, se pa sèlman se ekip li ye, se pa pwofesyonèl li ye. Gon bagay ki genyen, gon bagay ki genyen. Ben nou kanpe, nou kanpe, nou kanpe deba la. Talè, gon bagay nou konn ap di. Talè, gon bagay nou konn ap di. Tande, gon bagay nou konn ap di. N ap domine foutbòl la. Talè non, talè non, gon bagay nou konn ap di. Nou konn ap di ke Messi tankou la jwè klèb oubyen rele nèg jwè klèb. M pral esplike yon bagay ki genyen. Ant yon ekip nasyonal a yon klèb, kiyès la konsètasyon ye pi fò? Ki pi pèfòman? Sa depan de efektif ekip la. Ok, ok, ok. Lè w pale de Barcelone oubyen Real Madrid k ap depanse des centaines de millions de dollars pou yo fè ekip yo, ok? Avèk yon seleksyon ki reyini dèfwa ke li wote nèg yo, lè fwa jwenn yo, fè yon ti antrènman pou l al jwe, epi tout nèg la pran osi sa nèg peyi l ba li. Ou panse seleksyon ka pèfòme pi byen ke Barcelone? Sa depan de efektif ekip la, seleksyon oubyen klèb la, sa depan de efektif la. Non, li senp, li senp ke sa. Li senp, li osi senp. Pa di m sa depan de efektif. Ou konprann kesyon m nan m vle di w la. Gon ekip k ap jwe pou tit, gon ekip li menm konnen tit lan se lajan k pou ba li. Se lajan l met deyò, l achte moun li vle fè efektif li. Ou tande? L achte moun li vle prèske, moun li ka achte ki disponib avè l, li fè ekip li. Pa rapò avèk ou menm, ou jwe avèk les moyens du bord. Sa vle di, pèfòmans Messi gen nan Barcelone, li gen dwa pa janm pèfòmans ke l genyen nan Ajantin. Paske Barcelone se tout yon ekip li ye, ou dakò? Se tout yon ekip li ye, se tout yon ekip li ye, men Ajantin nan se tout yon ekip tou. Non, men yo pa gen menm kapasite. Yo pa gen menm kapasite pou rekrite menm jwè. Yo pa gen menm kapasite pou rekrite menm jwè. Men poutèt sa m di w sa depann de efektif la. Pa gen yon ki Barcelone oblije pi fò ke Ajantin tou. Se kapasite yo pa gen. Pa gen ki Barcelone oblije pi fò ke Ajantin. Barcelone pa egzanp m ap gade la ki depanse yon pakèt kòb pou l fè yon ekip. Barcelone sa pa pi fò ke pa gon pi bon efektif ke ekip Brezil la m ap gade pa egzanp. Li pa gon pi bon efektif ke ekip Brezil la pou mwen. Barcelone sa ki gen yon pakèt kòb pou l fè rekritman l fè yo, ki gen Lewandowski, ki gen tout moun ki gen yo, m pa wè l gon pi bon. M ap raple w, ou manti nan sa w di a. Paske si Barcelone sa ap jwe, anpil nèg k ap jwe nan Brezil la, ki bò y ap jwe? Barcelone oubyen nan Brezil? Si Barcelone, Barcelone sa avèk Brezil si Barcelone ap jwe, si Barcelone ap jwe. Konbyen nèg, konbyen, banm gade konbyen nèg m ap met sou ban. Premye bagay Alisson ap, premye bagay m ap pran Alisson sou, m ap pran Alisson sou, yo pa ka la, yo pa ka la, yo pa ka la, Alisson gen klèb ki pran l tou. E kounye a m ap di w, e si nou pran Manchester City? N ap konpare efektif yo. Mwen di w sa depann de efektif la. N ap konpare efektif yo. Pran Real Madrid, Brezilyen la, pou mwen, m pi renmen efektif brezilyen la ke efektif Barcelone gen nan Brezil, gen, ki bò, ok, ok, ou gen Raphinha. Raphinha ki bò l ap jwe? Pou Brezil l ap fè jwe oubyen pou Barcelone? Kesyon an pa ensanse. Si w di m si Raphinha ap jwe pou Brezil. Bref, m pa menm bezwen, e kòm si w di m konpare Raphinha a Raphinha. Non, non, men Raphinha jwe Barcelone li ye wi. Li jwe Brezil tou wi, pa vre? Sa vle di, jan w ap eseye al konpare 2, m pa janm eseye konpare 2 seleksyon, e pa sa m fè. Nan rapwòchman an pa konpare 2 ekip yo, e pa sa l fè. Se pa mete yo jwe anfas rapwòchman an ye. Ou vle atire atansyon sou le fèt ke on klèb gen plis posibilite pou l. Non, e pa posibilite, e pa menm posibilite, abilite yon klèb genyen paske se lajan l ap depanse pou l dikte kòman l ka fè ekip li. Li pa sifizan pou fè on klèb pi fò kon seleksyon. Sa depann de ki efektif ki genyen. Li pa sifizan pou fè on klèb pi fò kon seleksyon. Plen klèb nan Premye Lig la ak plen lajan, ki depanse anpil kòb. Men malerezman efektif yo pa pi bon, pa pi bon kon pakèt seleksyon ki gen nan mond lan. M pa janm di tout klèb. Si w pran seleksyon espanyòl la. E pa tout klèb mwen di, pa fè sa monchè. E pa tout klèb mwen di. Pa fè sa. Men klèb yo gen lajan. Anpil klèb gen lajan, mon ami. Violette e pa yon klèb li ye? Wi, men m ap pale de klèb ki gen lajan pou monte yon efektif. N ap pale de klèb ki gen lajan pou monte yon efektif ki bay. Ann pran Juventus pa egzanp. Pou Manchester City. Pran City. Èske City pa prèske rive nan final nan mondyal sa la? Konbyen ekip nan mondyal la ki ta kapab kanpe anfas City? M panse gen nenpòt 6 ekip nan mondyal la ki ka goumen a City. Gon reflechi pa fè, reflechi City avèk tout nèg k ap jwe nan ekip li yo ki apateni avèk yon peyi, yo p ap ka jwe pou peyi sa e pou City y ap jwe. Reflechi City konsa tou. E sa m ap pale w de klèb la li menm. Reflechi City konsa tou. Mon ami, ban m di w. W ap konpare, w ap konpare, ou vle kwè ke. Ann move on, ann move on, ann move on, paske m panse diskisyon sa ka, li ka mennen nou nan labim. E Dodo di, moun ka chanpyon li pa vo anyen. Chanpyon kisa? Chanpyon kisa w vle di Dodo? Chanpyon mondyal li pa vo anyen? Bon, m pa ka, chanpyon mondyal se yon pakèt bagay li ye pou mwen. Depi Mbappé vin nan Real, l ap balon dò onè. Bon nèg ki kwè depi Mbappé vin nan Real l ap balon. Jan Mbappé ap jwe, ap jwe jounen jodi a, m panse Mbappé fè pati de nèg ki ap rete o somè jwèt la pandan yon bon bout tan. M panse Mbappé ap deja. E m panse lekontrè. Mbappé deja la. Mbappé deja pami top yo. M panse lekontrè. M pral di w sa, m panse lekontrè. Mbappé deja pami top yo. M panse Mbappé ap li. La l pami top yo, men lonjevite a m pa. Pou l rete lonjevite 4, 8 an m poko ba li l. Fon ti reprann sa w di a. M dakò avèk sa w di an ke li la nan tèt, nan tap yo kounye a. Nan tèt yo. M dakò. Men m di w lonjevite pou 4, 8 an m pa ba l. Konsa m pa ba l lonjevite 4, 8 an. Nan 4, 8 an, speed e vitès Mbappé pa fouti menm jan. Si li menm, si li menm. Ou pale de 4, 8 an. Nan 4, nan 4 an. Nan 8 an Mbappé ap gen 31 an. Ok, nan 4 an. Menm nan 4 an vitès li p ap menm jan an. Ou dakò? Nan 4 an vitès li p ap menm jan an non. Men Mbappé, m pa kwè Mbappé, m panse Mbappé se yon piti ki trè entèlijan. M panse avèk le tan ou gen pou wè jwèt Mbappé evolye. M dakò, kounye w ap pale, kounye w ap pale. E la m prale, m di si se sou vitès la l pral konte tout jwèt nan 4 an, li gen dwa pa menm nivo a. Men si l deside, pa egzanp, la pou fè byen grann mwen di nou sa. Paske Mbappé ka jwe 9, Mbappé ka jwe 9 fasil. La pou fè byen grann mwen di nou yon bagay. Si w gade Lionel Messi, eskize m si m retounen nan Lionel Messi, lonjevite Lionel Messi a pa pou anyen. Men se yon nèg ki te rapid li te ye tou, ou sonje? Rapid, kouri depase, fè drible byen rapid, ap kouri avèk nèg nan mitan teren an, ou pa ka kenbe l. Men Messi reyalize, o fil dè zane li ap jwe, vitès li p ap ka menm jan an, drib ou p ap ka menm jan an. Èske ou ka vin yon fasilitatè? Èske ou ka yon nèg ki ka toujou kenbe fòm ou, wè m di w lan, men ou ka met 2 nèg sou ou, fè yon drib, ou pase balon an. Èske Messi devlope kou fran lakay li, yon bagay ke l pa t genyen o depa, wè sa m di w lan? Sa vle di mwen di w Mbappé, si Mbappé vle 4, 8 an, y ap pale de li toujou, li oblije al kòmanse chèche kòman l ka devlope lòt skills lakay li, kòman l ka vin devlope. Li sanble yon nèg ki trè bon pasè, pandan m di trè bon pasè la, e pa tankou nèg ki konn fè pas koulwa, gwo pas, se pa sa m vle di non. Mwen m ap pale de yon trè bon pasè la, li gen vizyon jwèt la dèfwa. Men abilite m ta di pou fè gwo pas la, m poko wè l. Èske li ka devlope sa yo lakay li? Èske li ka devlope kou fran? M wè Mbappé t ap choute kou fran dènyèman. Bagay sa te tèlman funny man. Fas a match ki match Tunisie an. Mbappé te sou kou fran paske pa t gen nèg. Mbappé te choute kou fran. Bon, Fas a match Tunisie an. Mbappé pa yon, m pa kwè Mbappé, kòman di, gon repitasyon bon tirè de kou fran. Non, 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 m di, m Men m konn wè l choute. Nan ki ekip ou konn wè l choute yo a? Ni nan Paris, ni nan. Kilè? Nan kilè? Pandan kilè? Nan Lafrans. Pandan Neymar la avèk Messi? Konbyen tan Messi gen nan Paris? 2 zan. Konbyen pandan Neymar la, pandan Neymar la wè Mbappé choute kou fran? Konbyen tan? Depi kilè Mbappé? Depi kilè Mbappé nan Paris? Mbappé pa choute kou fran nan Paris. Mbappé pa choute kou fran nan Paris. Mbappé pa choute kou fran nan Paris. Pa fè sa, Paris ap choute kou fran. Bon, mon ami, m gen enpresyon, m gen enpresyon ou fèk ap gade Mbappé, ou petèt, ou genlè panse Mbappé vin nan ekip la aprè Messi. M di Neymar pa la, Neymar pa la. Ou genlè panse Mbappé vin nan ekip la aprè Messi. Neymar pa la. Se sa ou genlè panse. M di Neymar pa la. Neymar pa fouti la pou Mbappé choute kou fran nan Paris. Vo lage videyo, mwen menm pran m admèt ke m te. Ou genlè panse Mbappé vin nan ekip la aprè Messi, aprè Neymar. M ap raple w ke Mbappé te nan ekip la avan tout nèg sa yo. M dakò, m dakò, m dakò. Ok, ben, kounye a, donk, sa vle di kesyon lan kenbe l pou ou. Si w konnen Mbappé te nan ekip la avan tout nèg sa yo. Bon, te gen Pastore lè sa, monchè, te gen Pastore, te gen pakèt lòt nèg la. Mentnan, Mbappé choute kou fran. M pral di ke m panse Mbappé aple pou l fè pati de top nan jwèt la pandan yon bon bout tan. Misye chaje potansyèl pou sa. E misye gen kalite yon 9. Byen ke misye renmen soti deyò a, lè l ap sot deyò a ki ba l tout avantaj pwent de vitès li a. Men misye gen kalite pou misye jwe an, pou fè yon, pou jwe an 9, epi fè yon ekselan 9. Ok, misye gen kalite sa yo. M ap raple w entènèt la ap ba w pwoblèm la. Mentnan, demen si Dye ve, n espere ke Brezil, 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 m ta renmen demi final la e Brezil. Gwo manman, konte sou ou wi. Pour l'amour du jeu. Sa se pou l'amour du jeu, li pa bèl pou kore. E sa m ap di nou an. Gen de bagay n ap di pou l'amour du jeu. Pou l'amour du jeu. Pou l'amour du jeu. Pou l'amour du jeu, li pa bèl pou kore. L'amour du jeu a pa pou kore li menm. N al kore Peyiba. L'amour du jeu a pa pou kore. Pou n al kore Peyiba pou l'amour du jeu. M pral di w yon bagay, m pral di w yon bagay. Entènèt la ban pwoblèm la paske m sot sou entènèt la eseye chèche kou fran Mbappé. Entènèt la pa genyen yo. Sèl youn yo ban m se nan antrènman. Nan antrènman PSG yo ban m youn. Antouka, m pa ba w manti, m pa ba w manti. W ap pandan w ap goumen avè Mbappé aswè a, sa m renmen an wi. Aprè midi an, nou t ap fè yon diskisyon kote mwen menm mwen te deklare Mbappé se pi bèl jwè tounwa a pou le moman. M te avwe l, m te bay Mbappé l. Mwen kwè Messi, kalite tounwa Messi ap jwe nan moman an. Men, Jan m di w la, mwen menm m panse gen 3 nèg. M gen 3 nèg, Mbappé, Messi, Kane. Pou mwen se 3 nèg sa yo m panse ki Konsa, nan liy konsa, nan liy konsa bay li, Mbappé anvan. Epi, Kane on ti kras pi ba, on ti kras pi ba ke 2 lòt nèg sa yo. M pa kwè Mbappé devan Messi. M pa kwè Mbappé gon evidans ke l devan Messi nan sa k ap jwe nan tounwa a la. M pa kwè li evidan. Boul lova! M pa kwè li evidan. Anmwey, gade syèl la. Pase kanmenm, m panse fò nou evite jije pèfòmans e kèlkeswa jwè sou tounwa sou bal, sou baz sèlman kantite gòl li fè. M salye w, byenvini. Pa bliye like paj la, si w fè sa deja, mèsi si w poko fè l. Mbappé efektivman, aprè 2 gòl li a jodi a, m kwè se li menm si m pa twonpe m. Èske Mbappé te fè gòl nan Mbappé fè gòl nan premye match la? Li fè gòl nan dezyèm match la. Li fè 2 gòl nan premye match la. Nan dezyèm match la, li pa fè gòl? Dezyèm match la, se avèk, li fè dezyèm gòl la. Li fè dezyèm gòl lan e fas a Danemark. Sa vle di, Mbappé deja a 5 gòl la. 5 gòl. Mbappé deja a 5 gòl, Mbappé se pi bon bitè a. Fè dezyèm gòl la fas a Danemark, e nan Tunisie, yo te vin monte nan apre, e raktouf, e bon, epi jodi a l fè 2 gòl ankò, e sa fè l 5 gòl. Mentnan, Si jodi a m dakò, trè One love baz pa m. Si w poko like paj la, epi si w fèk monte la tou, pa bliye like. Depi w monte, premye sa pou fè se like wi mezanmi, like. Epi mete ti bouton like la, ou pa bezwen pè peze l, ou pa bezwen pè peze l. Men mentnan jan m di w la, mwen menm, mwen menm m estime ke Messi, konparativman avèk Mbappé, te fè fas a plis challenge pandan mondyal la. M dakò a sa, m dakò avè w nan sa tou, m di sa, men. E sa Messi rive delivre pandan mondyal la, pandan l fè mwens gòl ke Mbappé, men li osi patisipe nan kreye des okazyon gòl. Li gon prezans, li gon dominans sou ekip li a, li gon prezans nan ekip li a, m panse ki pi enpòtan ke Mbappé. Non, m dakò, m dakò lè tout sa w di an. Neyanmwen, neyanmwen Mbappé pou mwen menm se ap jwe, se meyè jwè, si y ap desène yon pri meyè jwè mondyal la kounye a la, se Mbappé m ap desène l. Tout lanmou m gen pou Messi, tout lanmou m ka gen pou Harry Kane, m panse Mbappé se yon lòt bagay li ye, li kòmanse, li jèn tou, laj li, e sa l ap pran la, pou laj li, pou l gen tout matirite sa yo, sa l ap fè la, m ba l tout respè mwen menm. E pandan m ap di w sa, e pa Messi m pa bay, e pa respè m pa bay Messi non. Li merite, Mbappé merite respè a. Se menm bagay la m ale nan bò a la ke Messi gentan leve tèlman wo ke nou poko fin jwenn anyen, nou poko satisfè de Messi non, nan mondyal la. Ou sa m di w lan? Nou poko satisfè de Messi paske match avan yè a la, fas avèk Ostrali a, sa se match Messi bay, fè 3 gòl ladan l. Ou dakò? Sa se match Messi fè 3 gòl ladan l, e nan Messi n konnen an, e ki te renmen renmen fè gòl li tou, e ki te gen kapasite a tou. Gen anpil kote ekip defansè fè l kado anpil bagay, li t ap ouvè l chire 1, epi li klase balon li gòl oubyen kèk chout li t ap fè gòl. Bal la tèlman wo, nou wè Messi nan yon nivo ke nou pa ka di ke li gentan James Desbruisseaux, ou twouve Kane twò timid, ou evalye Kane sou gòl sèlman. Non, e pa sa misye di la. E pa sa misye vle di. Lè misye di timid lan, e m panse misye plis pale de aksyon, aji. Ok, sa misye vle di. Paske, epi gòl rate tou. Gon gòl Kane rate jodi an, li gen yon timidite ki fè l rate gòl sa. Lè m di timidite a, restren, w konprann lan? On restren nan pen. Bon, m ta renmen misye eksplike sa l vle di a. Paske se nèg ki enplike nan, e nèg ki enplike nan kreyasyon. Misye ansanm avèk Jude Bellingham. Se de nèg sa yo ki enplike nan, sur le front de l'attaque ekip la, nan prèske tout aksyon ke ekip la ap kreye. Yo nan avan dènye pas la, yo nan pas desizif la, yo nan, Kane nan elaborasyon jwèt la. M dakò, m dakò, Kane byen jwe, m dakò Kane byen jwe. Men, e pa pou sa ou bezwen Kane toujou. M di w sa ankò. Kane pa la pou sa. Kane pa la pou sa. Sa w di a la. Kane pa la pou sa. Kane se yon wòl l ap adopte. Ban m di w. Kane se yon wòl l ap adopte plis paske li poko ka, li poko pa pwolifik, jwenn mak li ki se fè gòl. Non, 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 monchè. Ou pa gade Langletè, monchè. M pa gade Langletè. M pa gade Langletè. Èske w wè, èske w wè le fèt ke Kane pa annik kanpe devan ap tann balon an, l ap dezone tout tan, vin nan mitan teren an, vin nan elaborasyon jwèt la, misye kreye des espas devan, ni pou, ni pou Mwen wè li manke pran responsabilite li, jan li konn fè nan Tottenham. E nan kesyon fè gòl oubyen nan lead ekip lan. Mwen m panse l ap byen lead ekip lan mwen menm, l ap byen mennen ekip lan e kòm yon lidè, mwen menm m di sa, mwen menm m di sa, m wè timidite l mwen menm, pa rapò a kèk restren, pa rapò a kèk kote m wè Kane t ap choute, l pa choute, pa rapò avèk kèk kote m wè Kane t ap fè gòl sa, li pa fè l, tankou dezyèm gòl, gon gòl li rate jodi a mwen menm, se Harry Kane tou pi, gòl sa ekri Harry Kane sou li tout koulè nan Tottenham li t ap fè, ok. M pa konn si w wè gòl sa lè l rate chout la ki al anlè poto a. E sant, m wè pas Bukayo Saka, Rasòl, Kane fouye pye l anba balon. M ap mande si èske Kane gon segonn tèt, èske pou l klase l oubyen èske pou l lage l anlè? Se sa m di w k ap mache nan tèt nèg lan. Men apre sa, Kane nan e tounen dèyè al make. Non, misye vle pale de fè gòl. Non, men si w vle pale nan fè gòl, m dakò avè w, m dakò avè w nan fè gòl lan. M dakò avè w nan fè gòl lan. E sa se poko Kane nou konnen ka fè gòl la paske si w wè, sa jodi a e premye gòl Kane. Pandan se tan, Nan Koup di Mond lan. Wi, pandan se tan Kane jwe avèk tout de seri de ekip li te ka fè plizyè gòl. Li rate anpil gòl, e pa ka, li rate anpil gòl nan mondyal la deja. Se sa m dakò avèk James. M gen dout sou rate anpil gòl la, wi. M pa wè anpil gòl non ke misye rate. M wè anpil gòl ke misye bay fè. Nou ka gade pou wè, nou ka gade highlights yo. M pa wè anpil gòl ke misye rate. M jodi a l rate l klè. Li voye balon anlè. Wi, men sa vle di l rate anpil gòl. Sa pa vle di l rate anpil gòl. Li rate yon gòl fas avèk Iran, li menm avèk gadyen an. Li menm avèk Iran pou kont li ak gadyen an rate yon gòl. Premye match la. Sa pa vle di l rate anpil gòl, mon ami. Apa m ba w 2 a. Ou menm, ou, èske ou pa, ou di m ou pa wè. Ou pa wè, m ba w 2 toujou. Sa pa vle di, men m gade ekip la, m pa wè kenn k ap rate anpil gòl. Ok. Bon. E nou pa fè l twòp an diskisyon aswè a, ke ou dakò, m pa dakò, men m panse James Brissot kòrèk, e James Le Brissot kòrèk, nèg CFC, pa vre? James Le Brissot, si m pa manti. E kòrèk nan sa l ap di a. E, bon, m ap tou kite dosye ni Kane, ni Mbappé a vag aswè a, ni Messi kòm potansyèl meyè jwè aswè a. M ap raple nou, Brezil, Brezil, la Kore, demen se Kore demen si Dye ve, James Brissot, demen se Kore li ye. Konbyen match la ap fini? Konbyen match la ap fini? Èske Neymar ap fè gòl? Reponn nou rapidman pandan w anba live la paske nou ta renmen jwenn repons tout moun nèt ki patisipe nan live la aswè a. Brezil Kore, èske Neymar ap fè gòl? Konbyen match la ap fini? Wi, misye di wi CFC. Gran. E... Maintenant, lage, lage, lage. Demen, si Dye ve, nou di ekip Brezil la, Krèm mayi a. Men krèm, men krèm, men krèm mayi a, M atann mesye Tite, m atann mesye Tite. Krèm mayi a. Titi! M atann mesye Tite asire l ke demen ekip la, an nou di, nan bon dispozisyon taktik pou delivre yon trè gwo kalite match kont ekip Kore di Sid la. 3-0 Brezil ap bat. Mwen pa konn si y ap mete Neymar. Mwen menm tou, m panse Neymar se nan dezyèm mitan m t ap mete l, se sa m di. E toutfwa, ke bagay, men Brezil tou ka monte, si Neymar bon a 100 pou 100, m pa enterè gen pou pa monte misye depi nan kòmansman match la. Men 3 a 0 Brezil ap bat, e se ou pa sèl nèg ki bay skò sa. 3 a 0 a gen yon skò ki, kòman m di, ki komen nan kesyon Brezil ti ekip. Bon, jodi a, Angletè pase, Angletè pase Senegal yon 3 a 0. Men Senegal vrèman te dezapwente m jodi a. Kelly mon premye 3 a 1, èske Neymar ap fè gòl Kelly? Lafrans pase Lapolòy yon 3 a 1, yo estime gwo ekip yo kanpe an mòd 3, pa bliye se menm 3 a 1 sa ke La Olann bay Etazini. Donk yo estime gwo mesye yo kanpe an 3. Men m ta wè 3 a 1, 3 a 1 se nan lòt bò li ye. M ta wè 3 a 0 a se nan, m ta wè 3 a 0 a se kore y ap kore Brezil a 3 a 0. Non, ou mèt kanpe sou dezòd la. Gade mondyal la ap gen sipriz ladan l. Ou konn sa k dwòl la? Fanatik, m ap gade online, fanatik Brezil yo, yo konn pi chofe ke sa. Pi anmède fanatik Ajantin yo pase sa. Men yo poko ka fè l paske Ajantin gentan pase premye bagay pa l la. Ajantin poze. Non. E se bagay pa wa demen. Fanatik Brezil. M pa kwè fanatik Brezil ap panike pou Kore di Sid. Bon, ban m bay vag, ban m bay vag. Koup di mond Brezil ap remèt la. Ban m bay vag, ban m bay vag. Si fanatik Brezil panike. Remèt. Brezil ap trè byen jwe nan koup di mond nan la. Brezil ap trè byen jwe. Èske w fè, monchè? Èske w fè? Ann pa lòt koze. Èske w fè? Èske w fè, monchè? Monchè, aswè a ou gate san m, monchè. Bon, anben, pardon, sòf ke nou genlè pa pale de menm koup di mond, e de koup di mond 2022 a m ap pale, piga w panse de koup di mond. Ou di Brezil ap tèlman byen jwe. Brezil la Swis la kòman l te fini? Brezil ap fè bon koup di mond. Brezil la Swis la kòman l te fini? Kòman? Kòman Brezil la Swis la te fini? Kòman Brezil la Swis la te fini? Bon, ok, m ap di w, Brezil jwe 3 match, pa vre? 3 match, hein. Premye match la, l bat 2-0. Brezil pran sèl gòl. Brezil fè 2 clean sheet. Brezil pran sèl gòl, Brezil fè 2 clean sheet. E 3 gòl sèlman Brezil fè tou li menm. Li pran yon gòl, li pran 3 sèlman. Kite m, kite m ba w tout, kite m ba w tout bagay yo. Kite m ba w tout bagay yo. Kite m ba w tout bagay yo, non, mon ami. Kite m ba w tout bagay yo. Brezil choute nan gòl 52 fwa. Nan 52 fwa l choute nan gòl la, l gen 21 fwa kadre. Ok? Epi Brezil, nan 52 fwa l choute nan gòl la, Brezil choute nan gòl la 31 fwa pandan l nan kare lòt ekip la. Yon ekip ki rive 31 fwa nan kare yon lòt ekip pou ap choute nan gòl. Kòman pou t ap jwe? Kòman pou t ap jwe? M ap raple w, m ap raple w, m ap raple w, nou lapide Ajantin ki pèdi 2 a 1, pandan li fè 19 chout nan kan an kont ekip. Arabi Sawoudit la, nou lapide l. Nou pa janm al gade tout chif yo sou sa k fèt la. Men jodi a, n ap di Brezil ap trè byen jwe. M di w Brezil ap jwe. Brezil ap trè byen jwe. M di w Brezil ap jwe. Sa vle Brezil ap byen jwe. M di w Brezil ap jwe yon bon konpetisyon. Pou sa Brezil ap byen jwe yon konpetisyon, Ajantin p ap byen jwe yon konpetisyon. Mwen ba, kiyès ki janm di w Ajantin p ap byen jwe yon konpetisyon la? Mwen menm. Se kòman sa w te genyen an avan, monchè? Tout avan jodi a, se kòman sa w te genyen, monchè? Sa w vle di yon bagay, di l ou menm. Sa w vle di yon bagay, di l. Men m di w Brezil ap byen jwe konpetisyon. Brezil ap jwe yon bon konpetisyon. Pandan misye bay tout sa, m pa di Brezil pa fè atak. Ki ekip pa fè atak? M pa di Brezil pa fè atak. Men, e pa Brezil sa n t ap atann nan. Fas avèk la Swis, Brezil jwe kont Senegòl, se Casemiro ki fè l. Tande. Pandan l deside met ekip B, ou pa janm di sa pou Lafrans non. Ou pa di Lafrans se janm met ekip B non. E menm bagay la pou Lafrans wi. Ni Lafrans, ni Brezil, ni Pòtigal. Twazyèm match yo pèdi a se. Mèsi Jim mwen se Brezil ap jwe yon foutbòl mwayen. Brezil ap jwe yon foutbòl mwayen. Se pou la galeri. Brezil ap jwe yon foutbòl mwayen. M pa dakò nèg di m Brezil ap. E pa ekspektasyon sa m te gen de Brezil. Brezil fas a la Swis lan, li fè anpil moun sezi. Li fè anpil moun sezi paske la Swis pa t ap jwe anyen. Anpil moun sezi, mank de, mank Ne, sitou moun ki te di Neymar, yo pa benyen Neymar nan ekip lan. Kilès ki di misye sa? Apa w ap met pawòl nan bouch moun. Bon, e bon m pa konprann sa w ap di a tèlman byen. E Derival, e wi. Fas a la Suisse lan. Epi, m pa gen pwoblèm. Ekip B yo mete fas avèk e Cameroun, men Cameroun. Ke w met ekip B, ou met ekip, ekip B a pa yon ekip. Kounye a la, Cameroun bat nou se ekip B. Brezil te fin kalifye, lè l jwe kont Cameroun. M pa gen pwoblèm. E pèdi pa anpeche l fini premye, non. Li manke dezyèm, wi. Pèdi pa anpeche l fini premye. Li manke dezyèm. Men kisa sa chanje? Li fin kalifye. Kalifye. Epi l chanje tout jwè l. E pa kalifye monchè. E pa kalifye. Li chanje tout titilè l yo. E li te monte nan dezyèm mitan. E li te monte majorite nan dezyèm mitan. E pou l te monte majorite nan dezyèm mitan. Sa te ka pou l te monte nan dezyèm mitan paske li te bezwen bat match la. E nan dezyèm mitan l pèdi tou wi. E nan dezyèm mitan l pèdi tou. Pandan ni Raphinha sou teren an, ni Marquinhos sou teren an, ni nèg ki jwe nan ekip A a. Men se pa vin bay moun okenn nana pou Sizàn la. Brezil poko Brezil nèg yo ap tann de li an. Brezil poko Brezil ap tann de li an. Paske Brezil bat la Swis anba redi 1 gòl a 0 ak tout efektif li a leksepsyon de Neymar k pat la. Kisa w vle di l bat la? Sa vle di ou pran la Swis la pou yon ekip payaya? Non, m pran pou payaya paske la Swis pa t ap jwe anyen nan match la. E pa mwen k pran pou payaya non. Se la Swis ki te prezante kòm payaya. Ajantin pèdi kont Arabi Sawoudit. Ajantin pèdi kont Arabi Sawoudit. Sa fè de Ajantin yon payaya. M di Ajantin ap jwe gwo, m pa di Ajantin ap jwe gwo mondyal non mwen menm. M pa kwè Ajantin ap jwe gwo mondyal. Non men lè w di Brezil, lè w di Brezil kale la Swis. Ok Brezil kale la Swis. Pandan ke Brezil, pandan ke Brezil, ou estime Brezil pa fè yon gwo match. Men Brezil ekip ki t anfas li a, e pa yon payaya l pete non. E la Swis pa vin jwe tankou yon ekip fèmen Brezil bare nèt. Men mwen jiska prezan m poko konprann kote w ye paske Brezil ap jwe kont yon e la Swis ki pa yon ki pa yon ki pa yon Brezil gen jwè l poko gon ekip vre. Brezil gen jwè l poko gen ekip. San Neymar. Brezil gen jwè l poko gen ekip. Li gon jwè l poko gen ekip. E kalite jwèt Brezil ap jwe a la, l pap jwe an ekip. Se de grenn jwè k pèmèt li fè diferans lan. A m di w li poko gen ekip. M di l poko gen ekip. A monchè, fò w al gad de match, fò w al gad match Brezil yo. Fò w al gad match Brezil yo. Antouka demen si Dye vle, m panse ke. E gade, menm pakou ekip Swis, menm pakou ekip Swis lan, m te gade l, m t ap voye monte pou Swis tou. Al gade pakou ekip Dànmak la anvan mondyal tou. Al gade pakou. Men son fason pou misye di w ekip Swis sa Brezil kale a, san Neymar, son trè bon ekip Brezil kale a. Li pa bon jwe, manti ditou, manti, manti. Son ekip ki bat Cameroun anba redi 1-0. Son ekip ki bat la Sèbi. Non, e pa vre, li pa janm yon bon ekip. Son ekip ki bat la Sèbi anba redi 3-2, manti. Son fo imaj la Swis te vann moun. Non, ni la Swis ni Brezil yonn pa bon. Ni la Swis ni Brezil yonn pa bon. Jan n panse a. Jan nou panse a. Jan nou panse a, m di nou sa. Ni la Frans, ni Brezil, ni la Swis, ni Brezil pa bon jan n panse a. Aprè demi final w ap kanpe sou dezòd la. Paske jan w ap pale Brezil mal la la. Ni la Swis, ni Brezil, ni Ajantin. Jan w ap pale Brezil mal la la, definitivman fò m jwenn Brezil Ajantin nan. Fò m jwenn Brezil Ajantin nan, jan w ap pale Brezil mal la la. Pa kont, on Brezil Ajantin, Ajantin ap bat Brezil. Sa k fè sa? Paske Argentine gon ekip ke Brezil. Oh, mon ami. Yo te rankontre nan eliminatwa. E Brezil repoze. Hein? Kòman li fini? 0-0 li fini, wi. Yo te rankontre nan eliminatwa. E 0-0 li fini, wi. Epi ou di, Argentine gen ekip pase. Ekip Argentine sa ki twòp bagay ki chanje ladan l. Ki twòp bagay ki chanje ladan l. Se menm ekip la, wi. Yo te rankontre nan final Copa America a tou, wi. Wi, yo te rankontre nan eliminatwa tou. Kòman te fini? Yo te rankontre nan eliminatwa. Kòman te fini? Yo tou lè de jwe menm eliminatwa. Brezil te fini premye. Kòman te fini nan Copa America? E menm eliminatwa yo te jwe. Brezil te fini premye nan eliminatwa. Kòman te fini nan Copa America? Kòman te fini nan Copa America? Mon ami, m ap raple w ke Ou wè m reponn ou, ou pa ka reponn mwen. Copa America la li jwe depi 2000 konbyen m pa konnen an. Ok? Li jwe depi 2000 konbyen m pa konnen an. Ou mande m, yo te rankontre nan eliminatwa. Kòman l te fini? M di w 0-0. Men eliminatwa pi resan wi ke Copa America. M dakò, m pa gen pwoblèm. Brezil fini premye a. Eliminatwa pi resan wi. Yo te rankontre nan Copa America ane pase wi. Kòman l te fini? Eliminatwa pi resan, Brezil fini premye sou li. Tande, yo te kontre nan Copa America ane pase, kòman l te fini? Yo te kontre nan eliminatwa tou ki pi resan. Ann al nan pi resan. Li pa ka reponn. Bagay la kole nan gòj li. Mwen, y ap veye nou. Antouka, m panse li ta enpòtan ke w regade pèfòmans ekip Brezil la pou w pa fè tèt ou ilizyon. M pral di w yon bagay, chak match, chak match, ni Brezil ni Argentine, m gade chak match yo 2 fwa. Pa bliye, m pran tout mwa mondyal la, vakans, pou m pran tan m gad match yo, sitou leswa. M gade, regade match yo ankò. M fè sa, m refè l ankò. Match Brezil, m di w lan, ou gen yon ilizyon de Brezil lan, e ki pa la. Ou di Brezil ap, jan w wè Brezil ap jwe la. Mesye! Alò pou ou Brezil poko pami ekip k ap pi byen jwe nan koup di mond lan. Brezil gen bagay pou l pwouve ankò. Antouka mwen m panse Brezil pwouve deja ke l pami youn nan pi bon ekip k ap jwe nan koup di mond lan la. Brezil jeneralman metrize advèsè l yo. Mentnan, il n'est que d'attendre demain. Men erè w fè a, men erè w fè ankò aswè a. Ou di ni Lafrans, ni Lajantin poko jwenn eprèv serye pou yo pwouve yo. Men ou sot di, ou di Brezil jwenn li deja? Non, ni Lajantin, non, ki lè m di bagay sa? E pa ni Lajantin, Lafrans, ok, Lafrans. Brezil jwenn deja li menm? M estime Lafrans poko jwenn. Èske Brezil jwenn deja? On nivo. Wi, Brezil jwenn li kont Laswis. E pa Brezil Kamewoun sot kale Brezil toujou ap di la. Bon, m bay vag, m bay vag. M bay vag. Bon, Brezil jwenn li kont Laswis, Brezil jwenn li kont. Bon, se ekip B, Brezil, Brezil jwenn li. Brezil, Brezil, non sèlman Brezil jwenn li kont Laswis, men Brezil jwenn li kont, ki lòt ekip sa li jwe kont li ankò, la Sèbi. Ou di Brezil jwenn li kont la Sèbi. La Sèbi. La Sèbi te bay Brezil anpil presyon. Brezil te jwenn yon payaya nan Sèbi a. Konbyen chout la Sèbi fè sou gadyen Brezil lan? Zewo. Zewo. Se Kamewoun wi ki premye resi choute sou gadyen Brezil. Nan kan m ap pale w, chout ki kadre, ou konn sa? Se Kamewoun wi ki premye choute chout kadre nan depi Brezil ap jwe la. Ou mèt kontinye, ou mèt kontinye. Sa vle di, ou nan w ap di m la Sèbi avèk la Swis, sa e 2 payaya yo te ye, yo pa fè anyen. Yo pa fè anyen kont Brezil. Brezil poko jwenn okenn ekip de pwa. Ou mèt kontinye, ou mèt, pandan se tan m ap di w, Sèbi Brezil la, la Sèbi fè 4 chout nan gòl. Kadre, 4 chout, kadre. Mon ami, mon ami, la Sèbi fè 4 chout nan gòl, youn kadre. Non, e pa vre, e pa vre, se pa vre m di w. Menm nan tout pwonostik yo, e pa vre. M di se pa vre. Premye chout kadre Brezil jwenn se nan match e Kamewoun nan. Off target la, e pa li ki vle di pa kadre a, mon ami. Ah, premye chout Brezil jwenn se a Kamewoun li jwenn li. Mon ami, antouka la, ou defye FIFA ou menm. Nan match sa, Brezil te gen posesyon bal la. Brezil te gen posesyon bal la 54 pousan, Sèbi te gen la 35 pousan. Ok. Ok? Brezil fè 24 chout nan gòl. E Brezil gen, Sèbi fè 4 chout nan gòl. E pou di, li te jwenn, e pou di Brezil te jwenn konkirans. 24, 4. Sa w vle di m? Ou vle di m Sèbi ki te devan Brezil la, se yon Sèbi Brezil te dwe bay 12 a 0? Rak touf li ye. Yon Sèbi rak touf li te ye. Yon Sèbi rak touf li te ye. Ni la Chine, ni le Brésil, on lapsus ratus. A ki match ou vle konpare match sa? Ki match? Pou montre Brezil p ap jwe anyen. A ki match ou vle konpare match sa? Ann pran Lafrans pa egzanp. Pou montre Brezil p ap jwe anyen. Ke mwen menm m estime ki poko jwenn yon bon pozisyon serye nan konpetisyon. Lafrans Ostrali. Mentnan, sa vle di, lè w ap gade pakou Lafrans Ostrali a, m panse Lafrans Ostrali a te pi bèl ke Lafrans te twouve l e l ap mennen sou li nan match la. Mentnan, lè w ap gade pakou Lafrans ki jiske la se yon pakou kòrèk a mon avi. Men m estime k poko jwenn yon nivo d'opozisyon. Sa vle di Brezil gentan, misye di Brezil gentan jwenn challenge pandan se tan se Lafrans ki poko jwenn. Ala koze mesye. Pou Lafrans jwenn challenge, se Angletè ki pral challenge li. Pou Brezil jwenn challenge, se la Suisse avèk la Sèbi. Ou pa tande tèt ou, ou pa tande tèt ou. Ou pa tande tèt ou menm non. Ou di la Frans pral resi jwenn yon challenge ki pral Angletè. Ou menm ou di Brezil gentan jwenn challenge ki te la Suisse avèk Sèbi. Wi. Brezil jwenn challenge kont la Suisse. La Suisse, ban m sa la Suisse yo. Ban mwen l pandan w la. Ann gade. Antouka, m ap atire atansyon pandan m ap chèche estatistik la sou ou. Pandan m ap chèche estatistik la pou ou, mwen menm, Brezil pami youn nan ekip k ap pi byen konpòte l anndan konpetisyon. M pa janm di manti. E sesi, Menm di pandan l ap pi byen konpòte l la, pandan l ap pi byen konpòte l la. E sesi, e sesi, malgre san Neymar kont la Swis la, Brezil montre ke li gen kalite, li gen resous ase pou ke li fè diferans lan. E se ke l rive fè. Etienne, Etienne, Etienne. Malgre ekip sa, malgre ekip sa, li kreye anpil okazyon. Brezil pami youn nan ekip ki kreye plis okazyon yo, men kanmenm li rate twòp gòl. Brezil rate twòp gòl. Wilguens, Wilguens. Pa egzanp, nan match kont Cameroun nan, Brezil rate yon pakèt gòl. Wilguens, ban m di yon bagay. Men Brezil se pami youn nan ekip ki kreye plis okazyon nan konpetisyon an. Wilguens, m dakò. Wilguens, ban m di yon bagay, ban m di yon bagay ki gen. Wè lè n ap pale de ekip ki jwenn challenge, nou estime ke ekip ki anfas yo a ka fè aksyon, ou dakò, ap fè aksyon, pa vre? Pou n di ke w jwenn challenge. Yon Ajantin ki pral jwe avèk la Oland la, nou kwè ke ap gen anpil challenge, ap gen anpil la Oland atak, kòm de lan, ap gen anpil atak e de la pa de Ajantin tou, e de part et d'autre, menm jan avèk Lalmay, Espay, ok? Lalmay, Espay te gen anpil challenge de part et d'autre, hein. Atakan, atake, atake, tout bagay sa yo. Men, lè w ap gade, pou kont pa w, m ta renmen w onèt pou kont pa w, paske w ap gade bagay yo devan w la. Pou kont pa w nan sa w ap li la, èske la Sèbi te bay Brezil challenge nan sa w ap li la? Mon ami, pa bliye premis mwen an, Brezil pami youn nan ekip ki ap pi byen konpòte l anndan konpetisyon an. E m rale de eleman pou montre w sa. M di w se yon ekip ki kreye, m raple w se yon ekip ki kreye nan konpetisyon an. Jiske la, li choute nan gòl 52 fwa. Ou di l deja, Etienne. Ou di l deja. Men nan kisa pou Brezil pwouve ankò la pou l pami ekip youn nan ekip k ap pi byen konpòte l yo? Anyen non, ban la sous lan li devan w la, ban tande l. Poukisa, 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 kisa eleman sa ap pèmèt ou? Ou te di la Sèbi, èske w pa t bay la Sèbi an? Kisa eleman sa ap pèmèt ou? Èske w te bay la Sèbi an, nou ta renmen w ban nou la Swis lan tou. Pou di sa sèlman. M ap chèche l pou ou, mèt avanse, mèt avanse. Ok. E pa bliye fanatik yo, show sa n ap gad la, jan nou wè l ye la, mwen menm avèk nèg sa, e konsa n fè l, se kata l ye. Chak swa se kata nou ye, e kata k ap trase. M ap trase kata kote pa l, m ap trase kata kote pa m, epi ki balachi. Paske aswè a la, li mare m la, men m bezwen, fò m mare l la tou, m ap mare l la, wè la. E li m ap tann pou li pou nou la. Non, ou soti pou kraze, ou soti pou kraze, ou soti pou kraze e gwo manman. Èske jwenn manti monchè. M bay gwo manman respè l, mwen m di gwo manman poko la. Li poko bay moun yo sa moun yo vle a. E sa m di. M pa janm di gwo manman pa byen jwe. M di li poko bay moun yo sa moun yo vle a. Ban m la Suisse la. Kisa w bezwen nan la Suisse la la? Tout bagay nèt, tout sa w ban m, sa ban m, kout, chout yo fè sou Brezil, chout yo fè sou bagay. Apa Brezil, Brezil, Brezil te gen 50, 50, 51% posesyon balon an. M pa menm bezwen al pi lwen pou moutre w ke se yon match ki te ekilibre. E pa vre, sa pa. Brezil te gen 51% posesyon balon an. M pa bezwen al pi lwen pou m montre w se yon match ki te ekilibre. E rès la? Brezil fè yon sèl gòl nan match la, la Suisse pa fè. Non, konbyen la Suisse te genyen? Konbyen la Suisse te genyen? Paske gen pousantaj konteste ou pa vle pale. Konbyen la pousantaj La Suisse te gen 40 pousan, la Suisse te gen 40 pousan. E pa match n ap gade. Ok, ann pale de chout yo nan gòl yo. Non, mon ami, ou m ap ba w eleman ou di e pa match ou t ap gade. Konbyen chout nan gòl? La Suisse te gen posesyon balon a 40 pousan. Pandan ke Brezil te gen la 51 pousan. Gen 9 pousan ki konteste, ok? Deja, se yon eleman ki ba w ide sou kisa match la te ye. Brezil fè yon sèl gòl. Brezil fè yon sèl gòl. Konbyen chout nan gòl? Brezil choute nan gòl 9 fwa, la Suisse choute nan gòl 4 fwa. Nan gòl oubyen choute, li choute? Nan gòl oubyen choute, li choute an target? Konbyen nan target? Brezil fè 5 chout kadre. Men Brezil choute nan gòl 9 fwa. Konbyen chout kadre? La Suisse. La Suisse, non, la Suisse pa gon chout kadre. Ah, ok. La Suisse choute nan gòl 4 fwa, li pa gon chout kadre. Fanatik Star Time yo, aswè a la, se yon bèl moman pou n ap pale de Brezil avèk bay sa yo la. Gwo moman ap jwe demen avèk Non, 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 kenbe sou dezòd la, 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 kenbe sou dezòd la. Bon, ajitasyon sa la fò pran aswè a la. La Suisse, gen sa yo rele brize liy yo. La Suisse fè sa 173 fwa nan match la, pandan ke Brezil fè sa 164 fwa. Yeah. Kisa? La Suisse fè sa 173 fwa nan match la, pandan ke Brezil fè sa 164 fwa. 173 fwa ki sa? Kisa l fè a? Brize liy yo. Gade koze mesye. Etienne. Gade. Non, m ap fè. Gade. Mon ami, gade. Statistik yo gen atansyon. Bay vag tande. Bay vag tande. Pa bliye ou menm ki, pa bliye ou menm ki, pa bliye ou menm ki. Bay vag tande. Gade, gade. Bon, m bay vag aswè a. M bay vag aswè a. Brezil sibi 10 fot nan match la pandan ke la Suisse sibi 17 fot. Brize liy. Epi ou estime Brezil pa t gen opozisyon? Ala koze. Brezil se pi agresif, li fè plis fot. M dakò. Ou estime Brezil pa t gen opozisyon? Tout bagay sa yo ki bon. Ou estime Brezil pa t gen opozisyon? Ou te gad match la? Antouka, m ap atire atansyon sou le fèt ke si w kwè jiskaprezan Brezil nan konpetisyon an, se 2 paya y al jwenn e ke l pa remèt anyen, M pa, e pa, n ap tann demen. M pa di pa remèt anyen. N ap tann demen. M di w Brezil, Brezil gon bèl atak. Brezil gon pakèt bèl jwè ladan l. E m panse li poko yon ekip. Vre, men apre sa, tout bagay w ap ban m la, m ap di m, la Suisse brize li nan atak. La Suisse brize li nan atak. M nan la talè ou pa di konbyen fwa Sèbi brize li nan atak, ou pa di konbyen fwa Kameroun brize li nan atak, ou pa di kounye a la la Suisse la. Lè w wè la Suisse pa fè yon chout nan kan, w ap di m li brize li nan atak. Non, pa twò, ban m di w bagay, ban m di w bagay. Ou imajine jwe 90 minit. Non, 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 fò tande. Non, non, m p ap tande, m p ap tande, m p ap tande. Non, m p ap tande, m p ap tande, non. Fò serye, fò serye. Non, non, non. Ou jwe 90 minit de jeu an ekip, ou pa fè yon chout nan kan an, epi w di ou t ap jwe, ou pa fè yon chout nan kan an non, nan ki kadre non, sou gadyen non, epi ou t ap jwe boul, aprè 90 minit. Ou bezwen, ou t ap renmen, ou t ap renmen tande konbyen fwa Lespay choute nan gòl la pa egzanp, kont ekip, kont ki ekip sa pandan ke l te gen posesyon bal la pandan tout tan sa? A pa talè w sot di m Brezil choute 51 fwa. M dakò, m pa gen pwoblèm. Men konbyen kadre, m dakò. Fò w ban m sa k kadre yo. Kadre yo se yo k montre m ke gadyen an te konteste, te gen bagay te konteste. Chout w ap voye anlè byen. Tankou pi chout Afriken yo ap fè jodi yo la. Ok, ann pran, ann pran gòl Ajantin pran, ann pran gòl Ajantin pran kont Polòy lan yè. S on chout ki pa kadre wi. M dakò wi. Ou pa kè se bay li tou? Ke Fernandez mete boul la nan gòl la wi. Ou pa kè se bay li? Ou pa kè se bay li? Men, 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 mon ami, e lè w choute nan gòl la, ki pou pèmèt ou fè gòl? M pa gen pwoblèm sa. M pa gen pwoblèm sa. M pa gen pwoblèm sa w di a la. Gòl Ajantin pran dèyè a. S on chout, s on chout ki pral deyò. Wè sa w di a la? M dakò, m dakò. Men pou m di, la Swis, la Swis pa t anyen pou Brezil. La Swis pa t anyen pou Brezil. Brezil tou senpleman pa t arive metrize jeu d'équipe li pou l te fè gòl nan match sa. Non, antouka mwen m pa dakò avè w. M pa dakò avè w. La Swis te ba Brezil yon bèl opozisyon. Brezil, pa sèlman kont la Swis, men Brezil fè sa ni kont Kamewoun. Brezil fè sa ni kont Kamewoun, ni kont Sèbi. Brezil rate twòp gòl. Pou ekip ki choute nan gòl 52 fwa nan konpetisyon an. Pou ekip ki choute nan gòl 52 fwa, li fè sèlman 3 gòl nan konpetisyon. Li fè sèlman 3 gòl, 4 gòl nan konpetisyon an. Brezil rate twòp. Cameroun nan konte sèlman nan sa Brezil fè k bon oubyen l konte nan sa k pa bon? Paske w di se ekip B li ye. Ou di ekip B li ye w ap konte l ankò. Si w konte l ekip B, fò w dakò se yon pèt li ye nòmal, se yon gwo pèt li ye. Si w pa menm fè l nan ekip B, eben. M ap evalye pèfòmans yon ekip nan konpetisyon jiske la. Brezil choute nan gòl 52 fwa. Yon ekip ki choute nan gòl 52 fwa nan 3 match ke l jwe. Avèk ekip B a tou? E pandan ke nan 52 fwa l choute nan gòl la, Non, èske w konte sa avèk ekip B a? Gen 31 ladan l. Gen 31 ladan l ke l fè pandan l nan kare anndan lòt ekip la. Epi w estime ekip sa a, nou poko wè kisa w vle l fè ankò. Brezil jis gen pou l met boul yo nan gòl. Se sa Brezil sèlman gen pou l fè. Brezil e boul yo l gen pou l met nan gòl sèlman. Wi, wi. Antouka, m ap tann. Pa gen antouka, w ap pale de Cameroun. Ou pa di Brezil ak Cameroun ekip B l te mete? Statistik sa yo pa konte yo tou. Men poukisa w konte statistik yo? Kisa sa chanje? Poukisa w konte statistik yo? Brezil ap byen konpòte l nan konpetisyon an. Ou konte statistik yo kòm bagay ki pozitif. Men w pa dakò pèt la kòm bagay ki negatif. Kisa, kòman pèt la pa yon bagay ki negatif? Defèt la pa negatif la. Fè tout chut sa yo, ou sot di l, ou sot di l Brezil, se ekip B l te ye wi, e li te gentan kalifye, li te ka mete nenpòt moun, li pa gen li t ap jwe. E sa w di? Non, mon ami, fò w fon ti tande pou konprann wi. Fò w fon ti tande, lè w pa tande w p ap ka konprann non. M renmen lè w, Defèt Brezil kont Kamewoun nan. Fò w pa prezante defèt Brezil kont Kamewoun nan kòmsi m ta di w e paske Brezil la pa bon ki fè l pèdi kont Kamewoun. Men si w prezante Brezil, si w prezante tout gòl, non, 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 si w prezante tout chout, si w prezante tout chout Brezil fè fas a Kamewoun yo, se paske l bon. Poukisa m pa prezante defèt la, se paske l pa, se paske l pa bon. Bon, ou gon gwo pwoblèm wi, si w poze kesyon sa. Ou pa rann ou kont ou gon gwo pwoblèm? Non, ditou pa. E paske ou pa ka reponn, ou konn pa ka reponn, that's it. Fò w tande tèt ou wi, lè w Ou konn pa ka reponn. Ou prezante chout Brezil fè yo kòm yon bagay ki bon fas a Cameroun nan. Men defèt la. On ekip k ap jwe, on ekip k ap jwe, ki kreye okazyon, ki choute nan gòl, li pa yon statistik enteresan. Li se yon move statistik. Poukisa jwèt la jwe pa pou gòl? Men pou yon ekip choute nan gòl, li pa yon bagay enteresan. A pa m di w, e lè l pèdi, ou menm w ap chèche ekskiz se yon ekip B. Men lè l ba, lè l fè chout nan kan an, ou di waw Brezil t ap atake byen wi. Oh, men se yon ekip B li ye ki fè l pèdi. M pa chèche ekskiz mon ami, m pa chèche ekskiz. Mwen di w Brezil jiska prezan ap byen konpòte l nan konpetisyon an. E ke defèt kont Kamewoun nan, se pa paske li evidan ke Kamewoun te siperyè Brezil nan match la. Brezil kreye plis okazyon pase Kamewoun nan match la. Ou se sèl moun, ou se sèl moun, ou se sèl moun ki gen, pa movèz fwa petèt, ki pa dakò Brezil pa t fè yon bèl prestasyon fas avèk e la Swis. Ou se yonn nan, ou se sèl moun, m pa konnen, ki pa dakò Brezil te fè yon movèz prestasyon fas a la Swis. M pa dakò, m pa dakò. Ou ka pa dakò, mwen m di sa, mwen menm di w Brezil, repwòch mwen pou Brezil jiska prezan nan konpetisyon, se yon kesyon de reyalis. Brezil kreye twòp okazyon pou l fè 4 grenn gòl sèlman. Sa se, w ap gade yon pakèt ekip ki fè, ki E Lespay, e Lespay, ke Lespay, ki repwòch ou a ke Lespay, Ki repwòch ou a ke Lafrans, Lafrans, Lespay, ki repwòch ou a Lespay? Ki fè yon pakèt gòl. Gon lòt ekip ankò ki fè yon pakèt gòl. Ki repwòch ou a Lespay? Ekip espanyòl la, ann ret tann, ann ret tann, ann ret tann demen si Dye vle. M ap fè, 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 m a gen de eleman pi bay. Non, ki repwòch ou a Espay la? Men si men Lespay, men si men Lespay manke fè gòl tou. Men si men Lespay manke fè gòl tou. Men si men Lespay manke fè gòl tou. Pa kont, ou estime Espay pa tèlman byen jwe nan chanpyona a? Ba ou, non, talè, fon ti reprann sa w di a. Mesi, Melissa. Èske ou pa dakò Espagne pa montre li au top de ses formes jan ou t ap atann li nan chanpyona a? Èske m pa dakò Lespay? Pa nan top fòm li jan ou t ap atann li nan chanpyona a. Lespay, jisteman, Lespay pa nan top fòm li, men Lespay pa nan ba a tou, non. Lespay pami youn nan bon ekip tou wi k ap jwe nan chanpyona. Èske w dakò Brezil nan top fòm li? Lespay pami ekip ki kreye plis okazyon tou wi nan chanpyona. Èske w dakò Brezil nan top fòm li? Brezil pa nan top fòm ni nan chanpyona. Brezil pami youn nan pi bon ekip k ap pi byen jwe nan chanpyona. Pa janm gen moun ki di manti. Se ou ki t ap montre Brezil o top de ses formes. Se sa w t ap montre. Kesyon an se te Brezil yo t ap tann nan. Pwoblèm wi mon ami, fò w netwaye zòrèy ou pou w ka tande sa moun ap di. Kesyon an se te Brezil yo t ap tann nan, li poko Brezil sa, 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 e pa Brezil sa yo t ap tann nan. Yo tèlman misye di, James Brissot di l klè la, m ap montre w kote m ap bagay. Li di Brezil mwayen. Li di Brezil mwayen. Sa vle di, se pa Brezil sa yo t ap tann nan. Li di l, m di m dakò avè w. Ou menm ou di non Mwen menm, mwen menm mwen di w, mwen di w mil fwa la ke Brezil pami youn nan pi bon ekip nan chanpyona. Tout ekip ki la nèt, tout ekip ki la nèt wi. Depi w la, tout ekip ki la nèt pami tout ekip ki pi bon nan chanpyona. M pa dakò monchè. Seryezman. Kòman tout ekip ki la nèt la? La Pologne ou sot ap gade a ki nan uityèm de final, li pami ekip ki pi bon nan chanpyona. La Pologne pa la ankò. Wi men la Pologne te la nan uityèm menm jan. M pral di se konpetisyon li ye. M pral se konpetisyon li ye. Brezil e uityèm li pral jwe. Tande, se konpetisyon li ye. Lè w ap fè yon konpetisyon, ou di 8 moun ap pase dezyèm tou an, ok? Lè 8 moun rive nan dezyèm tou, tou le 8. 16 ekip. Non, yon egzanp mwen ba w, yon egzanp mwen ba w. M pa di w, m pa rete kategorik sou 16, se yon bagay uityèm de final, e pa sou sa m rete, m rete sou yon nonb 8 moun. Lè 8 moun sa yo rive nan dezyèm tou an, tout 8 moun sa yo konsidere kòm moun ki ka chanpyon konpetisyon an. Ou dakò? Pwobabilite. Se nan pwobabilite. Men si w pa nan pwobabilite, ou nan analiz, non. Non, èske w dakò? Non, si w nan pwobabilite, wi. Ou nan lòd dè choz posib. Men si w nan analiz, non. Se pa paske w nan dezyèm tou a, Est-ce que les analyses peuvent se faire sans la probabilité? Wi. Manti. Analiz pa fèt sèlman sou baz chif. Manti. Analiz pa fèt sèlman sou baz chif. M pral di w poukisa. Analiz pa fèt sèlman sou baz chif. M pral di w poukisa. Ban m reponn ou. Ban m reponn ou. M pral di w poukisa. Lalmay, swa sou chif, swa sou chif, li te kapab chanpyon mondyal. Men, avèk la pwobabilite, se enposib. Paske Lalmay pa nan kare a. Tande, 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 Lalmay pa nan kare a. Non, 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 m vle nou menm kote, m vle nou menm kote. Pwobabilite a pou mwen se chif li ye. Pwobabilite a pou mwen se chif li ye. Se on chans sou 8. Lè w pran egzanp 8 ekip la, pwobabilite a pou mwen se chans li ye. Se on chans sou 8, gen 8 ekip ki rete. Chak, on chans sou 8. Ok. Se 8 ekip ki rete, pwobabilite a pou mwen se chif li ye. Ok, ok. Ok. Se on chans sou 8. E si w ap fè statistik? Se 8 ekip ki rete. Si w ap fè statistik. Chak moun ap pran ti bagay, wi, nan pousantaj la. E pousantaj sa yo pa vo anyen. Men, e ben, men sa m di w la. Men sa m di w la. Mwen, se sa m renmen chif la, on chans sou 8. Il est clair que w ap fè yon chanpyona, tout 8 moun yo ki vire a, se 8 moun ki gen posiblite pou chanpyon. Se 8 moun ki aple ak yon chanpyon ap soti ladan l. Sa ka rive w ekip ou pi bèl, sa ka rive w pi bèl jèn jan, sa ka rive w pi bèl frè. Pwobabilite a mwen menm, on chans sou 8. Tande, tande, tande. Men pa kont, nou tout gen menm opòtinite. Opòtinite a pou tout moun. Tout moun gen menm opòtinite. Tout moun ap jwe yon match. Ou pa di menm bagay ou di la. Tout moun ap jwe yon menm, non, m pa di menm bagay avè w. Ou pa t dakò o depa. Non, o depa mwen te di w, menm bagay ou redi ankò. W ap di m la Pologne, monchè la Pologne pa gen, mwen m di w non. Depi w pase faz sa, ou gen chans tou. Men chans lan se li, se li m rele on chans sou 8 la nan egzanp, nan egzanp 8 ekip ou pran. Brezil e chans li gen tou wi. Si w ap pale de Brezil, Brezil gen chans san pès wi, sa w ap di wi. W ap pale de Ajantin e chans yo ye tou wi, sa w ap di wi. Paske rien n'est dit. Pa gen Ban m montre w kote m ye mwen. Ban m montre w kote m ye mwen. Mwen men kote m ye. Ekip yo. Kore pa chanpyon, li 7 chans sou 8. Dodo. Kore pa ka chanpyon, li 7 chans sou 8. Men se pa diskusyon m ap gade. M panse pa gen moun la wi. M panse se mwen avè w la. M pa gen met men nan gagann ou wi. Non, ban m di w. Men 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 kote m ye. Non, m pa diskusyon vag, gen moun la monchè, m pa sa va. On ekip ki ou travèse dezyèm tou a, ou vin nan uityèm de final. Ok, pa gen pwoblèm. Dodo, m pa konn sou la non, Dodo. Balon an won pou tout moun. Dodo, ou chita w ap tande mwen avèk misye k ap fè deba sa la konsa. Ou pa gentan kanpe non. Balon an won pou tout moun, ou nan uityèm de final, ou ke w rele Etazini, ou rele Lapolòy, kèlkeswa jan w rele a, ou achte ekipman, ou rele Kamewoun, fò w dakò ke nan ansanm de chans ki genyen pou yon moun ranpòte konpetisyon an, fò w di gen chak yon chans sou 16 ekip ki genyen an. Men mentnan, kounye a, kalite ekip ou a. prestasyon, konpòtman w anndan konpetisyon an, èske li sifizan pou yo estime ke ou pami ekip ki pral ranpòte konpetisyon an? Mwen renmen la byen. Men, la réalité, la réalité, c'est que nou p ap jwe sou kesyon de sa k sifizan ou pa. Paske si nou t ap pale sa k sifizan, nou t ap gade e Japon pa t ap soti nan poul li te ye a. Ok? Si nou t ap gade sou sifizans, petèt menm la Corée pa t ap soti nan poul li te ye a. Paske le Ghana te di m gon pi bèl ekip. A la sèl diferans la, ou nan match a eliminasyon dirèk, ou pa nan kiyès w ap Non, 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 peu importe. Peu importe, nan eliminasyon dirèk. E tout, menm chans moun te genyen. Eliminasyon dirèk, menm chans tout moun te genyen. Non, gen moun gen de moun kalifye, pa egzanp. Tout moun te gen chans, tande, tande, tande. Ban m, si m, Etienne, Etienne, si mwen avè nou se de pi bon ekip nan chanpyona, ok? Nou chak pral jwe avèk de ekip ki pa Nan premye tou a, moun e de moun kalifye. Ban m di w, ban m di w. Si mwen avè w nan poul de 4, li minwi, si n pa tande m dòmi. Bon, dènye bagay m ap di a misye. Si mwen avè w nan poul de 4, Etienne, ok? Mwen avè w nou pi bon ekip. Gen Dodo avèk Chesky Saint-Lô anba nou kòm de payaya. M konnen nan poul sa, m di w konsa gen E mwen menm ak Etienne ki pi bon nan poul la, se nou ki bon nan boul. Se match mwen menm avèk Etienne nan ki pral pi difisil pou mwen. Mwen menm sipoze kalifye, Etienne sipoze kalifye. Yonn nan nou ap premye, yonn nan nou ap dezyèm, an rezilta de match ki nou pral jwe antre nou de a. Ok? Paske se nou menm ki menm pòy. Èske w dakò? M ap pale de Almay avèk Espay, si w ap konprann. Lespay. Lè w gade, ou vin ap jwe avèk yon ekip tankou Kore, Lalmay, non Japon, Lalmay jwe ak Japon. Lalmay pèdi. Pa bliye, e pa san rezon, se yon chòk li te ye nan mond lan. Se yon chòk li te ye. Japon bat Almay 2 a 1. Paske, paske anpil moun estime ke Lalmay gon pi bon ekip. Men m di w sa, gon bagay ki pa sifizan. Lesansyèl se ke balon an won pou tout moun, se balon an, se sou teren an l pral deside. Tout chif n ap fè, tout statistik n ap fè, M pa di yo pa valab, m pa di yo pa bon pou diskisyon. Toujou gen sipriz nan koup di monn. Men, toujou gen sipriz. Men sa ki pral detèmine tout bagay la, se lè balon an ap woule sou teren an, konpòteman de ekip yo, e kiyès k ap ranpòte. Meyè la ap genyen. E Japon te meyè ke Almay, mwen di w sa. Paske kòm pwojè, Japon te pi anvi ke Almay. Gen sa yo rele anvi. Almay kreye plis okazyon. Men Japon te pi anvi ke Almay. M ap montre ke Japon te pi anvi ke Almay. Japon te do mi 1-0. Li remonte 1 a 1, w konn lan. Epi ou wè dezyèm gòl li fè a, l fè l avèk yon raj. Lè l fè dezyèm gòl la, epi l deside e konsève l an ekip. Yo tout nèg k ap byen jwe dèyè. Ou wè sa m vle di w lan? Menm jan avèk Pòtigal avèk Kore. Pòtigal ap mennen 1-0. Epi Kore di li menm fò l kalifye. E Pòtigal pa t anvi l menm jan ak Kore di paske Pòtigal te gentan kalifye. Ok? Men, mon ami, bagay sa yo, se, n ap pale la de bagay ki rive nan foutbòl la. A chak fwa yo rive, y ap kreye menm sipriz la. Paske se pa de bagay kòmsi k ap rive, y ap rive chak jou. Non, Kore te bat Almay an 2006, wi, 2006 oubyen 2010? Kore te bat Almay. Se pa, pa, pa atann, pa atann la 1950, youn nan pi gwo chòk mwen ki fèt nan istwa mondyal e nan foutbòl a bòt la, se Etazini ki te bat Angletè 1-0. Pa atann la ke. Ou konnen se yon Ayisyen ki fè gòl la? Wè, wè, wè. Ameriken dorijin ayisyèn. Joe Gaetjens. Joe Gaetjens. Joe Gaetjens, yeah. Men nan demen. Non, monchè. Demen. Ou di kisa? Sa w di misye? Joe Gaetjens. Yeah, misye Ayiti, misye fèt menm, wi. Wi. Ah, ok. Mentnan, demen. Ou konnen gon fim sou sa? Non, m pa konn sa. Oh, gon bèl fim sou sa, monchè. On dokimantè oubyen on fim? Gon fim ki fè, Jimmy Jean-Louis jwe l, monchè. Jimmy Jean-Louis, Non, m poko wè fim sa. Gon bèl fim sou sa. M poko wè fim sa. Gon bèl fim sou sa. M poko wè fim sa. M ta swete moun ki la aswè al gade l, gon bèl fim sou sa. E lè nèg yo vin chèche misye nan travay li, misye se nan veso l t ap lave, veso misye t ap lave nan restoran. Misye fin bat nèg yo nan foutbòl. Nèg yo vin dèyè misye, di misye, misye sa k genyen, misye di nou vin dèyè m al bat nou ankò. Nèg yo di non, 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 gen pwopozisyon pou ou. Pou al, pou, m ta renmen w jwe nan ekip, pou ekip Etazini an. Misye di, rete. Ki bagay n ap pale la? Sa bagay sa ye la? Yeah. Se pa misye di nèg yo, ah, monchè, m pa konnen, m pa ka, m gentan pa kite paske ki, kòman fè touche. Yo di misye, chak semèn y ap ba w 100 dola. Misye di, woy, m kite djòb sa. A sèt epòk, 100 dola chak semèn, se yon pakèt kòb li te ye, wi. A sèt epòk, 1950, nan ane sa yo. Pakèt kòb li te ye, men m panse. Gwo lajan. E, m ta renmen. Ki pwonostik ou demen? Brezil lan? 2-0 Brezil. 2-0 Brezil. M anvi di yon 3-1. M anvi di yon 3-1 Brezil. 3-1 la. 2-0 Brezil. 2-0 Brezil. E pwonostik pa m. Mwen menm, m anvi yon pwonostik Kwasi Japon nan penalite. Kwasi Japon e 2-1 Kwasi. M espere yon penalite, yo depataje nan seyans tir o bi. Kwasi Japon 2-1, Brezil e On 1-1 Kwasi Japon, epi y ap depataje nan penalite. Brezil, on 3-1. 3-1. Enben, antouka, moun yo, n ap di moun yo, nou te kontan avè aswè a. E fò n ale, fò n ale la. Enben, fanatik yo, M pa gen tan fè anons fashion mwen an, demen si m a fè l. E paske mondyal li ye kounya, fokis la plis sou mondyal. E moman wi, e moman wi, e moman wi piblik la. E moman piblik la. It's your time. It is our time.